Si gen 500 000 moun anndan, nou tout dwe fè yon sèl pou nou akòde an espri ansanm pou ke lèv de Dye kapab manifeste o milye de nou. Sinon, chita lakay ou. Nan legliz lan, pou nou egzèse don yo, don espirityèl ke Bondye bay yo, se pou nou egzèse yo. Se pou sa n al legliz lan. Se pou sa n anndan tanp lan. Se pou sa nou reyini ansanm. Se pou nou egzèse don. Se pou manifestasyon don yo. Se pou sa nou reyini ansanm. Lè m sèvi don ke Bondye ban m nan, m ap fè l avèk tout kè m. Lè m chante, don yo egzèse. Lè nou priye pou lòt moun ki pa ka vin legliz, nou priye pou malad epi n tande Lòt dimanch moun nan vin temwanye l geri. Lè gen pwofesi anndan, se pou nou egzèse don yo, se pou sa n al legliz la. Lè nou ede yon lòt moun, nou ede vèv, nou ede vèv, nou ede vèv, nou ede òfelen, nou ede moun ki pa kapab, nou egzèse lè don ke Dye bay. Nou chak nou se yon pyè nan yon edifis espirityèl. M vle w konprann sa maten an. Sispann gaspiye tan an pretandan ke w fè yon bon aksyon, men malerezman, li fini mal. Ou goumen ak moun yo pou w pa travay dimanch, pou w al legliz. Epi w still ap gaspiye. Pito w te chita nan travay la, pito w t ap fè kòb sa.